Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Sa se nouvo chanèl YouTube mwen an. M ap fè yon ti prank jodi a la pou nou. M pral fè yon ti prank madanm mwen. Malgre se premye prank m pral fè l wi. Men, madanm mwen m konnen se yon moun, li renmen fache anpil lè moun kite l nan kay pou kont li, li pa renmen ret nan kay pou kont li. Se yon moun ki kapòt anpil anpil. Kounye a m pral fè yon ti prank, mwen pral pran nan yon ti prank la. Pou m pral gade ki reyaksyon l, kisa l pral fè. M pral di l mwen pral Ayiti pou yon mwa. M pral gade ki reyaksyon madanm mwen tande. Sa vle di, zanmi m yo, gade ti prank sa pou n wè kijan madanm mwen pral reyaji, ok? Ok? Epi, pa bliye, avan m kòmanse prank nan silvouplè, like videyo a pou mwen epi pataje l pou mwen, ok? Pataje ti prank sa pou mwen, se premye ti prank m pral fè pou m ka wè kòman madanm mwen pral reyaji. Epi tout moun ki potko abòne a chanèl la silvouplè, abòne a chanèl mwen an pou m ka pote bèl ti bagay pou nou, bèl ti videyo, bèl ti prank m ap pote pou nou, dakò guys? M pral rele l la kounya nan chanm nan. M pral di l mwen pral Ayiti sibitman. Pou m ka gad ki reyaksyon l. Men m pa pral Ayiti vre non. Se wè m pral wè kijan l pral reyaji. Paske l kapòt anpil. Ok. Gade ban m talè, ban m bay kamera. Ban m kache kamera pou m wè pou l pa wè si kamera a la. Ok. Ban m ap bouche kamera a nèt. Li p ap wè anyen ditou, ditou, ditou. Pou l pa konnen se nan prank m ap pran li. Ok guys. Ok. Swiv, swiv, ou pral wè sa k pral pase. Ok. Epi, pa bliye, pa bliye abòne chanèl la epi like videyo a pou mwen, pataje l a lòt moun. Gade. Cheri! Baby! Cheri, vin pale w silvouplè. Silteplè kè. Vin non babe, m bezwen w. Chita non, m gon bagay pou m pale avè w. M gon bagay pou m pale avè w cheri. Cheri, m gon bagay trè enpòtan pou m pale avè w paske, ya, paske se jodi a pandan mwen soti nan travay la, donk mwen deside pral Ayiti. Sa vle di, frè m nan rele m, gon frè m nan k Ayiti. Donk, li rele m la, m oblije al Ayiti demen si Dye vle. Ou konprann? Ah, gad cheri, tann mwen, m poko fin pale avè w. Fò w ka tande m. Sa vle di, m pral Ayiti, m pral nan yon seri, m pral fè yon administre yon reyinyon pou li, m pral anime yon reyinyon pou li. Yon meeting li gen Ayiti, sa vle di se mwen li rele pou m al fè meeting nan pou li. Ou konprann? Sa vle di demen si Dye vle m oblije pral Ayiti, m pral fè yon mwa. Sa vle di. Ok, Tilou, imajine w, ou konnen m pa t vle w vin kot mwen, ou te gen fache ansanm avè m, ou pa ka di m konsa. Non, men tann mwen, tann mwen cheri, talè. E dimanch m t ap sot avè w la, men sa vle di men travay la, ou wè m oblije kite l. Ou wè m pral Ayiti, sa vle di on mwa m pral fè. La, kòman bebe? Sa, bon m di w m pral Ayiti demen maten m leve m al Ayiti cheri. M oblije ale paske frè m nan rele m wè jodi a pale sa avè m la, an ijans m oblije rantre Ayiti. Ou menm w ap oblije rete nan kay la avèk Eduardo a pitit la, epi m pral fè on mwa Ayiti. So bon m pa ka fè on mwa pou kont mwen cheri. Ou konnen konsa m pale, ou pa konnen konsa m pale deja? Ou konnen konsa m pale, e pa premye fwa m ap pale avè w. Baby, m oblije paske m oblije ale epi m pa nan, e pa mande m ki mande sa vle di se madanm mwen ou ye, m oblije vin pataje l avè w men m pral Ayiti kanmenm cheri. Paske e nan bagay, e nan yon reyinyon m prale, nan yon meeting m prale, m oblije al Ayiti demen maten bonè, w ap ranje malèt la, malèt mwen pou mwen, pou m al Ayiti, m ap pran travay. Bebe, e pa dwa l te ye pou m pral Ayiti, m te konnen m ta pral dwa l te avè w. Men, m oblije kite dwa l te w la, m pral Ayiti pito. Paske sa m pral regle Ayiti a l enpòtan. E frè m nan wè depi l rele m, m pa vini, l ap, sa vle di m tou deyò nan meeting, m tou deyò nan asosyasyon an. Sa vle di m oblije ale. M ap fè on mwa Ayiti, ou menm w ap ret nan kay la, m konnen ou pa renmen ret nan kay pou kont ou sèl. Men w ap oblije fè on mwa Ayiti. Ant mwen avèk frè w la, kiyès ki pi gwo? Se pa. Se pa la kesyon. Se pa kesyon de ou menm. Ou pa ka di sa. Cheri. Bebe. Ou pa ka, ou pa ka met. Waw. M pa, m pa. E, m pa renmen bagay sa avè w, e vre m pa renmen bagay sa avè w non, m di w, e pa yon kesyon de frè nan avè w, cheri. Sa vle di men m oblije al Ayiti. Tout bagay m ap pale avè w fò w fache. Poukisa w gentan fache a la a? M ap pale avè w byen senp ou gentan fache. Talè. Ou wè reyaksyon li fache. Li fon ti antre andan la, li fache kouri al nan chanm mwen al rele l. M pran l. M pran l, m pran l gade. M pral wè, m pral wè sa k pral pase. M pral rele l, m pral rele l. Baby! Cheri, vin non, vin. Bon m ap pale avè w ou deplase w kite m. M ap pale avè w. Cheri, vin pale w, vin pale w bebe, vin pale w kè. Non, fò w pa di sa, fò w pa fè sa. Ou te gentan, m rele w pou m pale avè w, e pa madanm mwen w ye? E madanm mwen w ye cheri, m rele w pou m pale avè w, m di w yon bagay. E pa kesyon de ant chwazi frè m nan avè w. Se yon bagay m pral regle, e pa plezi m pral pran Ayiti cheri. M di w sa deja, e pa plezi m pral pran, m di w nan yon meeting bagay. Ou konnen frè m nan nan yon koperativ ansanm avèk ou, nan bagay sa, sa vle di fò m al Ayiti kanmenm. Ah cheri, kenbe kòm, kòmsi m di w m pral regle yon bagay Ayiti poutèt. Bon cheri. E konsa m pale, ou konn se fason, c'est ma façon, c'est ma façon chérie. Baby, c'est ma façon, yo pa konprann e kreyòl m ap pale tou, yo pa konprann. Se fason m cœur. Konsa w pa ka konprann nan. Bebe bon ok. Ou pa vle nan kay. Waw, kisa w ap fè m la cheri? Bon, m di w menm travay mwen, ou wè m kite travay mwen, m di w poutèt m ka al Ayiti a, kounye a w ap fè tout travay sa a avè m. M pa konprann kòman w reyaji, vrèman m pa konprann kòman w reyaji non. Bon, si e vle w pa vle nan kay la pou kont ou cheri, m ap voye yon ti sè pou vin fè jwe avè w, sa w wè? M ap pral pran ti sè pou vin fè. Baby pale cheri, cœur. Wè chèchè m pa renmen bagay sa avè w ditou ditou ditou. M ap pale avè w lè m ap pale avè w annik vire ou vire nan chanm ou ale sanm ou kite m koute m ap pale pou kont mwen. Vin jwenn mwen cheri vini. Bebe vin non vini cœur vini. Kòm ou di m ou pa vle ti sè m ou vle ou di ou pa vle ti sè m nan vin avè w tou. E pè w pè gade cheri gade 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 mon amour. Ah son bon e mwen kap pale avèw e mwen kap pale avèw ou pap dòmi pou kont ou men cheri gadem gadem cheri hahahaha wee. Men nou men nou men nou. Ey, sa w di? Kisa w di? Ey, non, m ap tann ou. Vini cheri, vini. Vini bebe, vini. Sa w di? Di m. Di a fanatik mwen yo, di a fans yo. Di yo, sa w di, sa w di la? Kisa? Hein? Di, di m. M ap tann ou wi. Ale, m pran w, m byen pran w. Non, baby. Oh, fò tout moun ap fè prank mwen. M te di moun yo deja, li presi mwen m pral fè. Ou presi mwen m pral fè. Byen byen bon. E konsa m pale baby, e konsa m pale. Non, ou pa prale san w pa di m. Di m kisa? Team Claude. Team Claude, yes! Guys, ou wè? Donk, m byen pran l la, ou wè? Li Team Claude. Donk, pa bliye, pataje videyo a mwen, like li epi kòmante l. Kite yon ti kòmantè pou mwen, epi m ap vin ak yon lòt. M ap pran l toujou wi, m ap pran l toujou. Nou pa bezwen pè. Li di Team Claude. Li sezi, l pa t konnen. Ah bon, ebyen ok, m kite nou avèk ti prank sa jodi a. Sa w di cheri? M kite nou ak ti prank sa jodi a, m ap vin ak yon lòt pou nou. Ok guys, dakò.